ki ansanm avèk nou maten an. E se yon plezi pou m rankontre avèk nou, e sitou nan fen dane. Nou pa konnen èske kisa demen ap pote, paske chak jou ou viv, se kòmsi se dènye l te ye. E nou ap rankontre pou nou pale de 3 gran bagay esansyèl nan kad fen dane sa, paske nou konnen chak fen dane, li de bon ton aske nou pran le swen pou nou di moun jwaye Nwèl, bòn ane, malgre tou, paske sitiyasyon sosyo, politik, ekonomik peyi a tèlman difisil, ou pral di èske genyen rezon oubyen èske gen mwayen vrèman pou moun fete, men kanmenm, jou ap pase, yon lòt ane ap vini, nou pa konn sa l ap pote, men nan okazyon fen dane sa a, n ap di tout moun, ann fè solidarite youn avèk lòt, sa ki genyen, lonje lanmen bay sa ki pa kapab yo, yon fason pou yo kapab pase yon Nwèl miyò, menm jan avèk anpil lòt moun. E lòt bagay nou te vle gade, se te, nou konnen anvan lontan, prezidan venezyelyen an ta dwe ann Ayiti, prensipalman nan vil Jakmèl. Donk, gen yon seri de travay ke nou te deja kòmanse fè e n ap pwofite okazyon sa pou nou remèsye chak grenn moun ki te kontribiye pou te pèmèt nou te kòmanse mete men nan kokenn lo fatra ki genyen bò mache a. N ap aranje nou anvan fen ane a pou nou wè si nou kapab wetire tout, paske nou t ap renmen ke tout moun pase yon fen dane, menm si nou pa ka di ki sen an matyè dasenisman, men n ap aranje nou pou ke fatra ki bò mache a li menm li sòti, pou ke machann yo pa pase Nwèl la nan fatra sa. E anpil moun pral di ke se petèt paske prezidan kolonbyen an pral rive la a ki fè ke gen travay ki pral fèt. Non, se pa sa. Men, mwayen yo poko pèmèt ke nou fè yon seri de gwo aktivite. Paske majorite travay ke nou fè pou nou aseni vil la, se de patikilye ki toujou mete materyèl yo a dispozisyon nou. Lè sa kounye a, nou enkli yo ansanm avèk pa travo piblik pou pèmèt ke nou avanse. E dènyèman, malerezman, te gen yon ti pwoblèm nan travo piblik ki fè ke nou pa t kapab jwenn materyèl travo piblik yo. Men pou fen dane an, nou asire ke n ap jwenn yo e nou kontinye ap lanse yon apèl a la kolaborasyon avèk tout moun ki kòmanse oubyen ki abitye konn ede yo pou pèmèt ke nou gade nan ki posibilite nou kapab rann fèt fen dane a li menm li pase byen e diferan pakou ke prezidan Kolonbi a ap genyen pou li pase Jakmèl yo, kòm nou konnen l deja, gen yon delegasyon ministeryèl ki te Jakmèl, ki te vini pou te fè yon evalyasyon. Donk evalyasyon an, swit a evalyasyon an, nou te soumèt yon bidjè, bon, ki global pa rapò avèk tout travay ki gen pou fèt yo. E nou soumèt bidjè sa, donk n ap tann Leta santral ki pou bay feu vert pou pèmèt ke nou kòmanse gade ki kalite travay nou pral genyen pou nou fè pou pèmèt ke Jakmèl, n ap pwofite de okazyon sa tou pou yon seri de travay ki pwofite fèt sou Jakmèl. Lòt bagay nou ta dwe gade se koze kanaval, piske depi 2 desanm nou te fè yon rankont avèk aktè kanaval yo e te gen diferan antite nan aktè yo ki te la e te tou gen yon tèm ki te dekoule sou kanaval la ki di nan yon sèl kò ann fè yon lòt Jakmèl pou yon lòt Ayiti. E se sou tèm sa a, atizan yo ta dwe travay pou gade kouman y ape avanse pou pèmèt ke kanaval Jakmèl la li menm li byen pase, kote ke tout chèn ki fè pati de kanaval yo kapab mete men ansanm pou pèmèt ke Jakmèl li menm li wè kòman nou kapab reyalize kanaval la. Se vre ke nou konnen sitiyasyon an difisil, e gen anpil moun ki gen bout teren pou sòti pou vini Jakmèl, men kanmenm nou espere ke kòm se Jakmèl ki se sèl ti espas jiska dat ki kapab ofri moun yon ti lwazi, nou panse ke se yon posibilite anplis ke moun yo genyen pou yo vin voye yon ti strès ale pandan peryòd kanaval la. E m pa konnen si nou okouran ke meri an, nòmalman li some sekretè jeneral delegasyon an pa rapò avèk yon estrikti ke yo menm yo deside mete an plas, yo di ki vini an ranfò avèk koze kanaval Jakmèl. Nou menm nan meri a, nou pa okouran de estrikti sa. E si nou gade tou menm delegasyon an, li pa okouran de estrikti sa. Donk se sa k fè, nou menm, nou te vle jwenn avèk laprès pou nou di yo ke nou nye tout.